Bonjour à tous. Le pays pris en otage par des malfrats et des sanguinaires. Nou menm etanke pèp ayisyen k ap viv, k ap konsome tout dechè toksik, tout polisyon k ap nwi lespri nou, nou pa pwouve ke nou se yon pèp vanyan. Nou plis pwouve ke nou gen rezistans pou nou rete dans la misère, dans la corruption, dans l'impunité, vivre dans un bain d'insécurité. Kòman nou kapab di ke nou vayan? Se nan rezistans. Pandansetan nou pa gen fòs ak kouraj e rezistans pou nou lite kont sa ki pa bon, kont lenpinite, kont lenjistis sosyal, kont lamizè. Hein? Kòman nou santi nou? Maten an m vin poze nou kesyon sa a, ki wòl nou etanke pèp, etanke nou menm ki se son dè mandan, nou menm k ap bay pouvwa a yon ti eleman, nou pa janm fè aksyon pou nou demontre ke nou fache kont tout sa k ap fèt nan peyi Dayiti. Anpil moun te toujou ap di m, yo espere avèk yon nouvèl Ayiti. Nouvèl Ayiti a, li posib. W ap jwenn li sou Radyo Vizyon 2000. Depi plis ke 5 an, Valery Numa ap fè emisyon. Ya, anpil nèg konn ap di m ke Ayiti gen posiblite pou l vin yon lòt peyi. Nou espere avèk yon nouvèl Ayiti. Ya, m te di sa. M t admèt. Byen ke m te di, ah, ki nouvèl Ayiti n ap pale, mesye? Yo di, oh, entèlektyèl ou ye, w ap modi peyi, sesi, sela. M di, ok, pa gen pwoblèm, nou espere yon nouvèl Ayiti. Vwala, nous sommes dans une nouvelle Haïti. Paske li a la fédération des gangs. Nan 10 depatman peyi a, gen reprezantan de gang. Gen gang, peyi a gangsterize, moun pa ka mache, kidnapin, pèsòn pa epanye, etidyant, etidyan, tout ap mouri, toufe, nèg ap toufe moun, lanmò vin tèlman pezib, lanmò vin tèlman fasil. Wi, se sa k nouvèl Ayiti a, paske y a fédération des gangs. Il y a fédération des gangs dans tous les départements du pays. Wi, se vre, se sa k nouvèl Ayiti a. Ya, la modification, se sa, tou senp. Ayiti ki te la 2010 la, Ayiti ki te la 2008 la, Ayiti ki te la 2007 la, Ayiti ki te la 2005 la, se pa la, se pa li k la. La, c'est une nouvelle Haïti. Paske le pays en soi est gangtérisé par des malfrats armés. Dans tous les coins du pays, il y a des gangs armés. Ya, c'est la nouvelle Haïti qu'on espère. C'est la nouvelle Haïti qu'on parlait depuis tantôt. Maintenant, n ap viv nouvèl Ayiti a. Wi, se sa k nouvèl Ayiti a. Mwen menm lè m t ap diskite, m te di nèg yo manti, nou poko ap janm gen yon nouvèl Ayiti. Mwen m panse se yon nouvèl Ayiti k ap baze sur la technique. Yon nouvèl Ayiti k ap gen yon lòt fòm dedikasyon. Yon nouvèl Ayiti kote mwen menm, lè m malad, m ap jwenn yon kote pou m al pran swen de sante. Se sa ke m te espere kòm yon nouvèl Ayiti. Men poutan, Nouvèl Ayiti, nèg entèlèktyèl yo swadizan di ke yo entèlèktyèl la te espere a, se Nouvèl Ayiti aktyèl dont nous vivons. Merci. M ap kontinye videyo sa a pou n parler de la réalité du pays et ensuite mwen konnen sa p ap fè tout moun byen, men se sa. C'est une nouvelle Haïti. Voilà nouvelle Haïti. Bravo.